tande videyo sa. Jodi a, mwen santi m vrèman kontan pou m pote yon resèt pou nou. Resèt la ki se yon pwason gwo sèl avèk bannann miske. Kòm etandone m gentan netwaye pwason m nan, nou pral epise pwason an ansanm. Pou epise pwason an, sa se epis ayisyèn. M ap gen bezwen yon ti sòs anglèz. Sa se yon ti moutad. Sa se yon ti poud lay. Sa a se ji sitwon an pou nou mete nan pwason an. Sa a se piman dous. Piman dous tout koulè, gen jòn, vè, sa se pèsi, avèk sa se yon ti piman pike pou nou kapab mete nan pwason an. Nou pral epise pwason an ansanm avèm. Sa se epis la. Sa se sitwon an. Depi w ap fè pwason gwo sèl, li sipoze gen bon asid ladan l. N ap mete yon ti sòs anglèz. Pa anpil, paske pwason gwo sèl n ap fè, se yon sòs blanch n ap fè. Sa se moustad la. Sa se yon ti poud lay. Nou pral epise pwason ansanm avè m. Men m pwòp, si nou ta wè m mete men m ladan l, men m te deja lave. Pou pwason an kapab pran bon asid, pou l pran bon epis, ou dwe byen filange pwason an. Ok, nou fin marine pwason an, n ap kite pwason an fè yon 25 avèk 30 minit nan epis. Pou kounya nou pral mete bannann nou an nan dife, jan n ap gade a, bannann nan te deja lave. Kounya n ap rete swiv avè m kòman m pral mete bannann. Jan m te di nou an deja, bannann nan te deja kale, li lave. Mwen lave bannann nan avèk sitwon. E dlo bannann nan ki sou dife a, mwen mete yon ti sèl, m mete yon ti asid sitwon, epi mwen mete yon ti lwil ladan l. Lè ou mete lwil la nan bannann nan, sa rann bannann nan sòti bèl e bannann nan byen kole. Sa se bannann yo m ap mete nan chodyè a. Ok, rete swiv avè m pou rès videyo a. Fanatik mwen yo, bannann nan deja kuit. Nou pral fè sòs la ansanm. Pou m prepare sòs la, jan n ap gade a, mwen gentan mete chodyè m sou dife. Pou nou fè sòs la, n ap mete yon ti bè. Apre sa, m ap mete pwason yo. Kòm etandone se yon pwason gwo sèl, mwen te gentan di nou mwen p ap mete pat tomat ladan l. Sa se pèsi a. Sa se piman pike a. Apre sa, m ap mete asid ki te nan pwason an. M ap ajoute yon ti dlo ladan l. Mwen pa mete twòp dlo. Kòm etandone talè a lè m t ap netwaye pwason an, Mwen te bliye met magi, m ap mete yon ti kras magi ladan li. Mwen p ap mete anpil paske epis ke nou itilize yo deja gen magi e yo gen sèl ladan yo. Sa se sòs mwen an ki sou dife. Kounya la, sòs la prèske fin bon. M ap mete yon ti piman dous vè. M ap mete yon ti piman dous jòn ladan li. Avèk yon ti piman dous wouj. Mwen mete yon ti zonyon ladan. Rete swiv ansanm avèk mwen. Jan n ap gade la, sa se sòs pwason an ki deja fin prepare. N ap mande w kapab toujou rete swiv ansanm avèk nou pou nou kapab wè kòman sa te fin pase. Jan n ap gade la, fanatik mwen yo, sa se manje a ki deja fin prepare. Sa mwen retire l se pou nou. Nou kapab mete nou alèz, nou va di m kisa nou renmen e kisa nou pa renmen. Nou va kite yon kòmantè pou mwen nan deskripsyon videyo a. E m ap mande nou, nou kapab kontinye pataje, like pou nou kapab envite yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Yon lòt videyo ankò se pou semèn pwochèn. Babay! Pa bliye ke mwen renmen nou anpil.